Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou Aswit Production TV. Mèsi paske ou ouvri pòt sa a, ou antre pou vin chèche enfòmasyon paske anndan kay sa a se kote w ap toujou jwenn enfòmasyon yo, w ap toujou konn tout sa k ap pase yo paske e mwen pwomèt ou sa, mwen pwomèt ou ke m ap toujou al chèche pou ou, al chèche enfòmasyon yo e pote ba ou pou ka okouran de tout sa k ap pase. Si w potko abòne pandan w anndan pa soti san w pa fè sa abòne kounyè a avan w soti. Byen, jodi a nou pral pale de eleksyon Lèzetazini yo, nou pral pale de Kamala Harris, nou pral pale de Donald Trump. Men avan nou kòmanse pale de yo, e ban m montre nou kèk imaj de jan Ayisyen yo kontinye ap pase mizè an Repiblik Dominikèn, jan imigrasyon ap maltrete Ayisyen yo. Mezanmi, yo pran medam yo, e menm si timoun yo lekòl, menm si yo gen ti bebe, yo pran yo, yo maltrete yo, yo minote yo, yo pran jèn gason yo pye atè avèk yon bout chòt sou yo, paske yo antre kay moun sa yo, yo antre lakay yo, kit se nan nwit, lajounen, kenpòt lè a, yo antre lakay yo, e lontan, lontan depi ou pa pran machin piblik, se Uber, InDriver ou pran, ou konn jwenn chans ou, men kounye a yo kanpe tout machin nèt, machin piblik, tankou machin prive, pou yo revize èske pa gen Ayisyen anndan yo. Mezanmi, sitiyasyon n ap viv la, li kritik anpil, li kritik anpil. Imilyasyon sa ke n ap pran an, e mezanmi, li pa gen parèy, li pa gen parèy. Se sa k fè, m ap toujou lanse mesaj sa, m ap toujou voye mesaj sa bay otorite yo. Mezanmi, voye zye nou, voye zye nou sou Ayisyen sa yo k ap pase mizè. E Edgar Leblanc, li te pale de sa yè nan diskou ke l te bay la. Sa vle di, yo wè videyo yo, sa vle di, yo wè sa k ap pase yo, yo okouran de sa k ap pase yo. M espere ke yo fè yon bagay pou ede nou, paske an reyalite nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, imilyasyon an li twòp. Sa k pi di a ankò, y ap pran nou, y ap maltrete nou, e y ap fè videyo nou ankò pou yo mete sou entènèt la. Donk, y ap sal imaj nou. Non sèlman Ayisyen sa yo, y ap fè yo pase mizè, men y ap sal imaj peyi a tou. M espere ke dirijan nou yo, yo konsyan de sa. Nan yon lòt bò, jan m te di l la, Donald Trump li menm, li kontinye ap bay manti, l ap bay manti sou ekonomi peyi a. E gon pakèt moun ki nan nesesite, ki bezwen èd. Li pa deside ede paske li di pa gen lajan. Sepandan, Kamala Harris li menm, li pa mache nan lojik sa. Tout moun ki bezwen èd, li pote ba yo. Donk, m ap envite nou, ann nou gade ansanm. E si nou potko abòne a chanèl la, abòne kounye a, fè sa kounye a e aktive ti klòch notifikasyon an. Ann nou gade ansanm, mezanmi, videyo sa yo. Lo cargaron como un niño. Ahí está el moreno. Móntate, moreno. Ahí está montado el moreno. Our opportunities should be limitless. In Congress, I've worked to strengthen career and technical education, jobs that might not require a four-year college. Seguridad de la República Dominicana. Después nosotros le explicaremos, si necesitamos dar esa explicación, por qué lo estamos haciendo. Pero nosotros no necesitamos dar explicación para respetar nuestras leyes de migración, que son fundamentales para cualquier país. No 10, no 20 mil, porque ellos lo que andan aquí, un bando de haitianos que no vienen a trabajar ni a nada, lo que vienen es a orinarse en los parques y en los rincones y ensuciar. Eso no, esos haitianos que no vienen a hacer nada, nada más pasear y andar en el pueblo. Eso tienen que llevárselo todo para aquel lado. Deme un chance, magistrado, esa gente. No, no. Espérate, espérate, espérate. Una chancleta, trae una chancleta de ahí. Busca una chancleta, primo, usted mismo ahí. Busca una chancleta, moreno, vete ahí. Dominicanos, ya que dicen que el problema está en la frontera y por ende hasta que no fortalezcan los controles estarán repatriando en vano a los indocumentados. Yo lo veo difícil eso. Y deberían de hacerlo, porque estamos inundados. El operativo a gran escala para repatriar al menos 10.000 haitianos indocumentados por semana inició en el territorio nacional con la participación de militares de los distintos cuerpos castrenses, policía y el Ministerio Público. A buscar el teléfono del moreno que se cambió. Lo cargaron como un niño. ¡Guau! Ahí está el moreno. Móntate, moreno. El teléfono. Ahí cargaron al moreno como un niño. Cuidado, Edward, cuidado. Va para allá el moreno, va para allá. Ahí está montado el moreno. Sí. Que por favor, dime voy, me voy. No, no, Celso. Me voy por aquí, Dios. Díganle que no, que doblamos por aquí, por aquí me tiré. Cerrado por aquí. La niña. Bueno, se están yendo todos. ¡Fue, primo! Ma. La madame tiene ahí, muchachos, una carta de banco, para que ustedes se den cuenta. Mírenla ahí. Wi. Hasta la carta de banco tiene mamá ahí con todos sus papeles. Que ustedes sepan. Sí. Allá está mamá. Aquí está Ricky brechando. Ángel habló 10.000 por cada antiguo Pedro Bonilla, juntaré 10.000 hoy. No. No. Muchacho. La mamá está por las reglas. Madame, allez, la calle, allez, allez, madame. Allez, allez, monsieur. No, estaban todos pegando en la pared. No, yo no quiero ver arriba. Búscate un botón. Hoy, ¿para dónde que vamos? Se tiran los muchachos por allá. Se tiran los muchachos. ¡Uy! Cuidado, Macumba. Me tiré yo por aquí también. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó aquí? Voy por aquí. ¿Qué pasó? Kuda papel, garçon. Pase por mí, kuda papel, ahí sí, garçon. Allez, allez, allez. Aquí en Panamá, Juana Frías y Celso Frías. Bueno, ahí está papá, buscó su documento ahí. Sí. Anda el diame, moreno, ¿y qué pasó? Yo le caigo atrás. Anda el diame, moreno. Moreno, los pedales. Ponte chancleta ahí. No pasen de papel. Ponte chancleta ahí. Moreno, ponte los pedales, ponte los pedales. Baja ya, baja ya. Es mayoría, aquí está. Entra, entra. Amárralo bien, amárralo bien. Deja que se vista. Se aceleraron los muchachos también. Se mandó el moreno, se mandó el moreno, se mandó el moreno. Jesús santísimo. Mira por donde va el moreno, pero no. Ay, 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 ay. ¿Qué pasó, moreno? ¡Eh! Se tiró el Moreno, santísimo. ¡Eh, Moreno! Moreno, ¿qué pasó? Anda, mío, ¿qué pasó, Moreno? Anda, Dios, me se iba a subir, pero no pudo, le resbalaron los tenis, parece que están un poco viejos. Ay, Dios mío. Jesús, Dios mío, Moreno. Parece que están lisas las suelas del Moreno, parece que están lisas. Jesús, Dios mío, Moreno. Pandan ke eleksyon ap sere e jou yo ap avanse, espere ke w pral tande anpil, anpil pawòl, espesyalman mansonj ki pral soti nan bouch kandida sa yo, espesyalman nan bouch ansyen prezidan Donald Trump. Chak fwa mesye sa espire, depi l ouvè bouch li, se mansonj k ap soti. Li pa menm gen respè pou patizan l yo. Li di yo nenpòt bagay. Ke l reyèl, ke l pa reyèl, li lage l kanmenm. Paske li espere plis ke l bay mansonj, se plis y ap vin kwè mansonj lan. E l travay vrèman. M sonje gon lè m te eksplike n, moun ki te fè lekòl Donald Trump te di l, pa pè bay manti, paske yon manti ki byen bay ap vin tounen verite. Pa janm aksèpte ke w pèdi. Toujou pran avantaj, toujou frape. Pa gen pwoblèm. Menm yon mansonj ka vin tounen verite si w kontinye ap di l. E se egzakteman fòmil sa a ke Trump li menm li adopte. Yon fòmil trè danjre. Men medam e mesye, l travay paske Trump pa sousye de verite, li pa sousye de fanatik li yo, moun k ap swiv li yo. Li sèlman sousye de tèt pa l e l pral fè tout sa ke l kapab pou l gen eleksyon an paske lavi l, libète l depan de eleksyon sa k pral fèt le 5 novanm 2024. Kalifòni nou konnen se yon eta ki demokrat. Le pli souvan se demokrat ke yo vote. Aktyèlman gen yon gouvènè demokrat ki an Kalifòni. Men paske se yon eta demokrat ke l ye, Trump toujou ap choute sou Kalifòni. New York tou. Tout eta yo ki panche demokrat pou Trump se ènmi li eta sa yo ye. Men sonje byen medam e mesye Ozetazini, lòske yon moun vin prezidan, li pa prezidan yon sèl ameriken. Li prezidan pou tout ameriken. Ke l se demokrat, ke l se repibliken, ke l se endepandan, it doesn't matter. Ou se yon prezidan pou tout ameriken. Men Trump li menm, ankò, se tèt pa l sèlman l wè. Si w pa vote pou li, si w pa gen lwayote a li menm, ou pa ameriken, e paske l gen pouvwa a nan men l, li pral itilize pouvwa sa a pou l pini w. E se sa ke l fè Kalifòni. An 2018, medam e mesye, pandan ke Trump te prezidan, te gen yon gwo dife ki eklate nan Kalifòni, ki brile anpil anpil kote. Se yon gwo dezas ki deklare nan eta sa a. Pandansetan, nou gen FEMA. FEMA se yon òganizasyon ki fè pati de gouvènman federal la, ki responsab pou reponn a dezas natirèl. Yo gen lajan, yo gen yon bidjè ki disponib si ta gen pwoblèm natirèl ki fèt yon kote tankou hurricane, dife, inondasyon ki pase, ebyen FEMA dwe parèt pou l bay èd a tout Ameriken. Kèlkeswa kwayans politik ou. FEMA se yon òganizasyon federal ki responsab pou pote èd a tout sitwayen ameriken e tout moun osi k ap viv sou tèritwa sa a. Depi gon bagay ki pral fèt, le pli souvan avan menm ke l fèt, si yo sispèk li pral atake yon kote, gouvènè a deklare yon eta demèjennsi. E kounye a la, federal gouvènman an aktive FEMA pou reponn a bezwen sa a lòske l fèt. Men ankò, FEMA li anba branch egzekitiv la. Sa vle di, se prezidan an ki sou pouvwa kounye a la a, egzekitiv la, avèk ki pral travay ak Kongrè ki gen lajan, kontwòl lajan yo, pou bay FEMA tout sa ke l bezwen pou reponn a dezas sa a. Ebyen, lòske California te frape avèk dife sa a, yo te parèt devan Trump pou mande l pou l bay èd oubyen otorize FEMA pou l pote sekou a sitwayen an Kalifòni. Medam e mesye, w ap sipriz pou w tande kisa Trump te fè. Trump refize pou l te bay èd a Kalifòni an 2018. Li refize pou l bay èd a Kalifòni jiskaske yo pwouve a li menm te gen anpil moun ki te vote pou li nan yon seri de zòn. Alò daprè li menm, piske l pèdi Kalifòni, sa vle di ke tout moun nan Kalifòni se patizan demokrat, li pral pini tout eta a paske yo pa t vote pou li. Medam e mesye, sa m ap eseye fè la a, m konnen byen nou konnen santiman m anvè Trump. Se pa li m pa renmen pèsonèlman. Karaktè l sal. Nenpòt moun ki se yon imen, ki gen yon ti branch imanite lakay ou, m pa kwè w ta vle sipòte yon moun konsa. Yon mechan. Li pral pini yon tout eta avèk 2 milyon de moun paske l pèdi eta a e l panse yo pa t vote pou li. So aide k ap travay avèk li dwe al pwouve a li menm ke gen yon seri de county se pou li yo te vote. Paske medam e mesye, paske yon eta li demokrat oubyen li repibliken, sa pa vle di tout moun nan eta a se sa ke yo ye. Non! Non! Pa egzanp, Florid se yon eta repibliken, men gen yon seri de ti kote, anpil moun se demokrat ke yo vote. Men lè w pral ede eta sa, ou pa kapab gade pou si kijan yo te vote. E non sèlman sa, medam e mesye, gen yon seri de moun ki pa janm vote. Gen yon seri de sitwayen Ozetazini ki pa menm sousye de politik. Pa janm vote. Yo just ale fè biznis yo, yo pa kè sa k pase. Donk, li pral pini moun sa yo tou, paske selon li menm, yo pa t vote pou li. Mesye Trump refize pou l ede yon eta paske eta sa a, selon li menm, li se yon eta demokrat. Aprè sa, lè yo fin pwouve a li menm ke gen anpil moun nan Kalifòni ki te vote pou li, se lè sa a Trump deside pou l apwouve èd sa a pou al ede sitwayen moun k ap viv an Kalifòni. Ofisyèl k ap travay avè l pwouve a li menm, revize, revize lòg vot yo pou yo montre l ke te gen moun ki te vote pou li, espesyalman nan Orange County. Li gade data a pou l wè l ak je pa l. Se lè l fin wè l, li wè ke nan county sa a, moun sa yo te vote pou li, e se lè sa sèlman, medam e mesye, li aksepte pou l otorize èd a eta sa. M vle pou w konprann avèk ki jan de moun n ap deal la a. Yon moun ki sitèlman obsès avèk pouvwa, avèk fòs, lòske l genyen l nan men l, li pral itilize l pou l pini nenpòt moun ki pa an favè l. Sa li pa demokratik, li pi mal menm ke yon dictatorship. Paske menm nan peyi diktatè yo wi, m konnen yo mal wi, men sa a se yon lòt degre de kontwòl. Pa gen parèy li. Pa gen parèy li. Medam e mesye, nou sonje nan moman sa a, Kalifòni vrèman t ap pase yon moman difisil. E men rapò ki te soti nan televizyon ki t ap eksplike desizyon sa a ke Trump li menm li pran pou l pini yon tout eta antye. Paske selon li menm, eta sa a manke gen lwayote a li menm. An nou tande. As Politico's E&E News reports that as president, Mr. Trump initially refused to approve disaster aid for the deadly 2018 California wildfires, specifically because of that state's Democratic leanings. A former Trump administration official told them he changed his mind after being showed voting results in Trump-aligned areas in the region. Li chanje lide l apre ke yo pwouve a li menm ke nan zòn sa a, gen anpil moun ki te vote repibliken. E anplwaye ki t ap travay avèk Trump, se yo menm ki devwale sekrè a. Pa egzanp, Mark Harvey, misye te yon direktè, senyè direktè nan National Security. Misye di ke Trump deside pou l anpeche, pou Trump deside pou l pa bay èd a Kalifòni jiskaske yo menm, misye di, we went as far as looking up how many votes he got nan area ki te enpakte yo. Èske w tande? Anplwaye yo dwe ale y al revize data a pou yo montre misye vot yo pou l wè konbyen moun ki vote pou li nan zòn ki te afekte yo. E se lè sa kounye a la misye dakò pou l otorize èd la. E se sa k fè Harvey, Mark Harvey ki se yon repibliken, ane sa a, misye andose Kamala Harris paske li di li pa kapab vote pou yon moun ki panse konsa. E yo deklare, lè Trump vin prezidan, it's not going to be about votè yo, se pa de ameriken yo ke l ap travay vrèman vre, se pa pou yo l ap travay. Li sèlman pwal itilize l pou politik pa l, pou l pouse moun a koube devan l. Si w pa vle fè sa ke l vle, ou pral pini. Ou pral pini. Medam e mesye, nou sonje semèn pase la, gon gwo dezas ki fèt. Hurricane Helene ki pase nan Georgia e Caroline du Nord. Li fè anpil dega. Anpil moun mouri. Avan menm ke dezas la kòmanse, Joe Biden avèk Kamala Harris pale avèk gouvènè nan Georgia, gouvènè nan Caroline du Nord, lè majistra e tout moun ki gen responsabilite pou prepare pou dezas sa a, pou yo prepare pou ede moun yo. Yo aktive FEMA, m deja esplike nou kisa FEMA ye, pou ke yo kanpe an plas lòske bagay sa rive, pou yo ka prè pou yo ede pèp la. Tout bagay sa yo fèt. Lajan gentan disponib, bidjè prepare pou kapab reponn a lapèl pou ede moun sa yo ki pral pase anba dezas sa a. Men sa Trump deklare aprè dezas la li menm li fèt. People are dying in North Carolina. They're dying all over those five, six states. They're dying and they're getting no help from our federal government because they have no money, because their money's been spent on people that should not be in our country. Trump deklare, apre dezas la pase, nan tout eta yo, moun ap mouri. Moun ap mouri paske pa gen lajan pou ede moun sa yo, paske They, sa vle di ke Biden avèk Harris pran lajan sa a, yo depanse l nan moun ki pa sipoze nan peyi a. L ap pale de imigran yo. Ou kapab wè kòman ke l ap marande mansonj li an avèk imigran pou l kapab irite odyans lan. Sa vle di ke moun ki pral vote pou yo yo. L ap fè mansonj lan e l ap marande l avèk plis mansonj toujou pou l lage l nan tèt sa yo ki deja prejije kont imigran pou fè konnen ke pandan ke n ap pale la a, moun ap mouri nan Georgia, moun ap mouri nan Kawolin di Nò, nan dezas hurricane ki pase la a. Poukisa? Paske Biden avèk Harris pa ba yo èd, pa ba yo lajan. Yo pran lajan sa a, yo depanse l nan kiyès? Nan moun ki pa sipoze nan peyi a. L ap pale de imigran yo. E l pa t rete la. Li kontinye. They stole the FEMA money just like they stole it from a bank so they could give it to their illegal immigrants that they want to have vote for them this season. Yo vòlè lajan FEMA a, yo pran lajan peyi a. Menm jan yo vòlè lajan nan yon bank. Yo pran kòb sa a pou yo bay ilegal imigran yo pou yo ka vin vote pou yo nan sezon sa a. Sa vle di Trump fè moun sa yo konnen ke yon imigran ap sot Ayiti, l ap soti Venezuela, l ap soti Kiba, apèn ke yo vini, menm semèn sa a, yo ka ale la an novanm pou y al vote pou Kamala Harris. Èske n konprann? Yon imigran k antre Ozetazini nan yon tps, nan yon pwogram pawòl, yo prè pou y al vote. E li vle fè moun sa yo panse sistèm eleksyon Lèzetazini sitèlman mal, pa gen moun k ap dekouvri ke yon moun ki se yon imigran k apèn antre, ki pa yon sitwayen kapab vote. Malgre nou konnen sa se yon mansonj ekstrèm, sa pa janm fèt, men, men pwoblèm nan. Majorite moun k ap koute sa ke l ap di yo, pa vrèman vle konprann anyen nan peyi a. Daprè yo menm, yo kwè vrèman ke yon Ayisyen ka sot Ayiti jodi an la, e demen si Dye ve, li parèt nan yon sant elektoral epi l vote pou yon moun. Se jan de delizyon sa a, jan de bagay san sans sa yo, ke yon prezidan, yon moun ki te prezidan nan yon peyi, ap pwopaje e moun toujou kontinye ap koute l e aksèpte l kòm verite. Aksèpte l kòm verite. Mentnan, FEMA, òganizasyon ki responsab pou bay èd lan, yo soti pou yo demanti sa ke Trump di a. An nou koute. There's a lot of misinformation about the fact that we are not going to have enough money because it's being redirected elsewhere. Just plain false. And the second part I want to say is that we have resources for individuals. We want them to apply for assistance. This level of misinformation creates this scenario where they won't even come to us. They won't even register. And I need people to register so they can get what they're eligible for through our programs. Èske n tande, medam e mesye? Gen ase lajan paske Biden avèk Harris te deja mete bagay la disponib, FEMA sou plas l ap travay e moun yo gen posibilite pou yo vin aplike pou èd ki disponib pou yo. Men pwoblèm ki rive, ansyen prezidan an, l ap lage pwazon nan zòrèy moun yo, fè moun yo konnen pa gen lajan. Kounye a la, moun ki ta dwe ale pou y al aplike pa janm vle ale. Paske yo konnen pa gen kòb. Èske nou wè danjere ki chita nan mansonj mesye a? L ap bay pèp la manti, l ap fè pwòp moun patizan pa l soufri, paske yo panse sa l di a se verite. Piske pa gen lajan, lajan depanse nan imigran, nou pa menm bezwen al aplike, paske pa gen kòb. E sa a, fos enfòmasyon sa yo, li pi danjere ke dezas la. Paske gen resous, FEMA li la. Donk, paske misye nan yon sezon eleksyon kè l sote, li panse li pral pèdi, li dechennen, li pral di nenpòt mansonj pou l kapab genyen eleksyon an. Sa a, se li menm ki yon modèl, yon lidè pou yon pati majè nan yon peyi, e pa gen moun vrèman ki kapab kanpe pou di, oke, sispann fè manti sa yo, sispann bay tout fo enfòmasyon sa yo. Nan, an nou koute majistra yo nan zòn sa yo, nan Kawolin di Nò, kote ke Trump di pa gen lajan, moun ap mouri. An nou tande kijan ke yo menm yo reponn a bagay sa a. An nou tande. Well, FEMA's been here right on the spot, as you would hope. Very granular. It's the way they work, and that's encouraging to see. But a lot of federal assistance and combined with local in terms of feeding programs, getting emergency assistance in terms of bottled water and things like that. We are now seeing an incredible uptick of activity here in Asheville and Buncombe County and in our region, with all sorts of resources coming into the area. I just was meeting with part of our FEMA team that is here. Medam e mesye, nou tande. FEMA yo la, èd yo la, administrasyon Joe Biden nan la, lajan disponib, y ap travay pou yo kapab ede moun sa yo ki afekte nan dezas la. Men Trump, li kontinye ap pwopaje fo enfòmasyon. Men sa ke l di ankò. Nan yon tweet, Trump deklare, anpil state oubyen anpil county ki te vote pou li, demokrat refize pou ede yo. Tande, medam e mesye, li bay yon lis county ki se yon seri de county ki vote repibliken. Trump deklare paske moun sa yo te vote repibliken, demokrat oubyen Joe Biden, FEMA pa vle ede yo. Kisa nou remake? Nou remake se sa ki rele pwojeksyon an. Menm sa l te fè a, li panse tout moun se menm jan avè l, e kounye a la li pran l li lage l sou do yon lòt moun, paske li l te fè l. Sonje byen m te montre nan kòmansman. Se sa ke l te fè an 2018. Menm sa l te fè a, kounye a la sa l di? Li fè w konprann ke li gen rapò ki fè l konnen ke gouvènman federal la e demokrat gouvènè yo, yo pa vle ede yon seri de moun ki nan area repibliken yo, ki nan MAGA. Tout se mansonj, tout pa verite, pa gen anyen nan yo vrèman ki verite. Mentnan, sa ke l di la a, te gen yon jounalis ki di sètase. Yo envite Laura, ki se bèlfi Trump, ke Trump ke yo mete kòm chairwoman pou pati repibliken an, pou vin reponn kesyon, pou l vin di, èske l gen prèv vrèman? Ki prèv ke l genyen de sa ke Trump ap di la yo? Èske Trump gen prèv ki montre ke lè demokrat refize bay èd a yon seri de moun ki nan pati repibliken? An nou koute tande kijan Laura li menm te kapab reponn kesyon sa a. Èske gen evidans pou l pwouve sa ke papa li ap di a? An nou koute. He said individuals were being denied aid in North Carolina because they voted for him. My colleague Garrett Haake pressed him, asked him where he was getting that information from yesterday. He didn't answer. Do you have evidence? Do you know where those claims are coming from? I actually do not. This is a vital situation, and unfortunately, we have seen a lot more death, I think, than predicted. So I'm not sure about any of those statistics. Pa gen evidans. Li pa gen evidans. Malgre ke moun sa yo toujou jwenn yon fason kanmenm pou yo vire verite a, men li pa kapab, li pa ka defann jan de mansonj sa, li pa ka defann li. Pa gen fason ou ka defann yon moun nan eta sa. Se yon moun ki malad jiska nan zo, nan mwèl. Mansonj nan li se san k ap koule nan venn li. Pa gen fason ou ka defann li. Medam e mesye, pa gen verite ladan ditou. Pa gen yon ti branch verite nan sa ke misye ap pwopaje a. Paske medam e mesye, pandan ke y ap pwopaje mansonj sa a sou beton an nan administrasyon Joe Biden nan, Kamala Harris, y ap travay, kòm ou kapab wè la a, yo sou plas pou ap ede moun lokal yo, gouvènman lokal la, tout moun ki bezwen èd, pou yo ede. An nou gade. Please have a seat, everybody. Well, Madam Vice President, we are so glad to see you and welcome you once again to North Carolina. This has been an unprecedented disaster for our state. But what you are seeing, thanks to you and the Biden-Harris administration, state and local officials, volunteers, private organizations, this has been a massive, unprecedented response. What's up, everyone? Chuck here, owner. We are deeply grateful for the federal resources that we have. FEMA has been on the ground with us since the very beginning of this. So we look forward to briefing and giving you details about the significant progress that's happening and all that we have to do. Unfortunately, we have 68 people who've lost their lives, but people are still working hard in search and rescue to save people and to surge resources into Western North Carolina. So thank Nou tande, medam e mesye. Nou menm pèsonèlman la a, nou pa la pou nou bay mizenfòmasyon ni ba w manti. Nou ba w evidans pou w kapab wè sa ke n ap di w yo se sa ke yo ye. Pa gen rezon pou n ap ba w manti. Se otorite nan area kote ki afekte pa dezas la. Yo remèsye vis prezidan an. Remèsye prezidan an. Anpil nan yo se repibliken. Pou jan ke yo reponn a bezwen popilasyon an. Yo fè konnen depi le kòmansman, gouvènman an te la, ap prepare pou reponn a bezwen moun yo. Repons lan, li te ekstraòdinè. E yo remèsye yo pou travay ke y ap fè a. Yon travay sipèb, kote ke yo vini pou pote sekou a moun ki bezwen. Ki konplètman diferan de jan ke lè repibliken, Trump patikilyèman, ap pouse yon ajenda ke pa gen èd, pa gen lajan, lajan yo depanse nan imigran pou kapab benefisyè demokrat, se pa sa ke li ditou. Sa, medam e mesye, se reyinyon ki fèt semèn sa la, Kamala Harris, nan Kawolin di Nò, Georgia, tout kote, pou kapab pote sekou a moun sa yo ki afekte. Thank you for being here. Thank you, Governor, and I thank you all, everyone here. I've talked with many of you within actually hours and certainly days of Helene hitting this beautiful state, and I thank you all for the work you've been doing around the clock. Administrator, you and I have talked many, many times, and your team on the ground are just doing extraordinary work. But the work that's happening here that is so positively impacting so many people is really an example of the best we can do when we bring resources together at the federal, state, and local level and tap into the kind of collegiality that produces results. And this is the work that you all have been doing. For the folks who are local, I also know what this means for each of you as a leader, to be a leader at a time that your own homes, your families, your friends, people you know, your community has been directly hit. For the folks that work in your various divisions and offices, I know that they've been showing up at a moment of need for others, even when their own families and their own homes have been directly impacted. I think that these moments of crisis bring out some of the best of who we can be and who we are. Sa, medam e mesye, se travay yon reyèl prezidan, yon reyèl lidè. Li sou plas, chita avèk lidè lokal yo, ansanm pou yo panse kisa n pral fè, kòman n ap reponn, montre vrèman vre ke li konsène de sa k ap pase a, ki jan de èd yo bezwen. Yo la Yo pa chita nan Washington, non, yo la, sou plas la. Y ap travay. Men ansyen prezidan an, olye ke l ta lonje men pou ede, li kontinye ap chanje naratif la, malgre ke yo wè l, l ap travay, li konnen se mansonj l ap fè, men l kontinye ap bay mansonj lan. Li kontinye ap bay li. I've been seeing and hearing the stories from here in North Carolina about strangers who are helping each other out, giving people assistance in every way that they need, including shelter, food, and friendship and fellowship. And so I thank everyone for all the work that they've been doing, those who are in the room and those who are out there right now working around the clock. And I'm also here because I wanted to make an announcement that yesterday we added Mecklenburg County to the major disaster declaration. So that means that we're going to be getting substantial resources in to help folks, and in particular to help them now be able to apply for federal assistance for a range of things that will be including home repair, what folks need in terms of generators or even just compensation for the generators that they've had to buy, the kind of shelter that they've had to seek, including hotels, and federal assistance for these issues is, I know, extremely important because a lot of folks don't save for these kinds of emergencies, and when they hit, it takes a real drain on their resources and ability to take care of themselves and their family. But again, I thank everybody here. I'm looking forward to our briefing, and I will say that also we are looking forward to working with our congressional partners. And Congresswoman, you've been a great leader to work with your colleagues, as you always do, so that we can get Congress to also issue the resources that FEMA will need to be an active and resourced federal partner with all of you on the ground at the state and local level. Medam e mesye, sa a se reyalite a. Sa w wè la a, se sa k verite a. Èd, li disponib. Pa gen lajan k ap depanse pou imigran. Tout zòn ki afekte pa dezas yo jwenn èd nesesè. Vis prezidan apèn anonse lajan disponib pou moun ki dwe achte jeneratè, ki pa gen limyè, ki depanse kòb pou achte jeneratè oubyen ki te achte l deja, oubyen ki bezwen achte yonn. Si yo kite kay la nan otèl, lajan pou ede yo peye otèl sa yo. Li rekonèt gen anpil moun ki pa gen ekonomi, ki pa gen lajan ekonomize pou bagay sa yo. Yo tou prè pou kapab ede moun sa yo rebati lavi yo. Sa, medam e mesye, se repons yon vrè lidè. E se sa k fè ke m di, m ap pale avèk sa yo ki etabli Ozetazini. Sa fè m ap pale. Ou menm ki deja etabli Ozetazini, ki gen pitit ou Ozetazini, ki fè envèsman Ozetazini, ki konnen byen, kounye a la a, ou adopte peyi sa a. Si w bezwen kite yon fiti pou pitit ou, pou demen, yon peyi, vrèman, kote yon moun kapab jwenn yon abri, le 5 novanm, vote pou yon moun ke ou konnen ki p ap sèlman panse a tèt pa l, men pral panse a fiti peyi sa a. Vote ble. Vote ble. Depi w parèt nan bout la, ou gen bilten an nan men w. Vote ble.